Di m non pitit mwen, ki bon van k voye w la? Mwen gen 4 mwa depi m pa wè w, ou pa janm pase. M gentan konnen depi w pase la, se yon solisyon w vin chèche. Sa k pase? Kòmsi w te konnen manman? Nou gen lontan n pa wè vre wi. Men m konnen depi m vin la, m ap jwenn solisyon nan men w, e sa k fè m vin la. Mwen m pa manje anyen k frèt. Monchè manman, se yon mennaj mwen genyen. Mwen vrèman renmen l. Mwen renmen l anpil anpil manman. Tout sa m ap fè se li menm m gen nan panse m. M pa kache di w, menm dòmi m ap dòmi se avè l m ap panse, se rèv m ap fè ansanm avè l. M tèlman renmen l, men kòmsi m santi se mwen menm ki renmen l plis ke l renmen m, mwen vle pou m domine lespri l jan ke l ap domine lespri m nan. Mwen, m konnen w ap ban m sa sou de ti chèz ba m, m vin kote w, se poutèt sa m vin la jodi a, pou w ban m rezilta sa. M ka jere sa pou ou, men pwoblèm m gen ansanm avè nou, lè yo fin fè yon bagay pou nou, nou bliye wout la. Nou bliye kote n te sòti depi bagay nou fin bon. M pa menm bezwen anpil bagay, m ap just ba w yon senp resèt, apre 7 jou epi w ap ban m repons. W ap di m sa k mache, tout bagay byen mache. Epi fò w vin peye mwen. M konnen w, se sa. M ap peye w. Depi travay mwen mache, m ap peye w. Si m pa ta vin peye w, mwen mèt tounen tout sa jan l te ye. M ap peye w. M konnen, ban m leve m al pran, fò m jete yon ti dlo. Dakò. Yon ti dlo, tann mwen. M konnen fò m jete ti dlo pou tounen yo. Avan m di w sa m ap di w la. Ou wè m tou vini avèk kilòt sa. Sa m ap ba ou a, se nan kilòt nan. Non, kilòt m ap ba w a fre. Pa sa non, kilòt pa w. Sa se kilòt mwen, m vin ansanm avè l pou m ka esplike w kòman w pral fè. Ou konn non mennaj ou, tout bagay. M ap voye w kòmsi al fè yon resèt nan yon kilòt konsa. Ok? Anvan w dòmi, w ap mare kilòt la, w ap ba l 3 ane epi sou non nèg la. Epi lè w fin ba l 3 ane, w ap site non l 7 fwa nan kilòt la, w ap mete l anba tèt ou. Anba tèt pa m? Wi, w ap mete l anba tèt ou. Ou pa nan kay avè l, e pa mennaj li ou ye? Mennaj mwen. Anhen, w ap mete l anba tèt ou, ou dòmi ansanm avèk li. Epi w ap pran tan nan dòmi an, si w pran tan nan dòmi an, w reve l, w ap fè menm bagay la, w ap site non, w ap site non nan kilòt la 7 fwa. Apre sa, w remete l anba tèt ou ankò, ou revire zòrye a. Nèg sa pa fouti pa reve w. L ap reve w, l ap panse avè w. Tout sa l ap fè se ou menm. Epi menm kote ou ka menm chita w ap panse avè l epi w gade w wè telefòn ou sone, li rele w. Apre sa w ap di m tout bagay ap mache byen. Apre sa w ap di m ki nenpòt bagay ki tonbe, w ap di m si pa gen chanjman. Nan sa ok? Rès bagay yo dèyè. Dakò manman, mèsi anpil. Nenpòt koulè kilòt m ta pran. Nenpòt kilòt, depi se kilòt ou konn itilize, ou konn mete l, w ap fè l ansanm avè l. W ap mete l, m di w deja, w ap ba l 7. Li ka tanga tou manman? W ap, nenpòt kilòt cheri. Oh, e pa kilòt? Nenpòt kilòt depi w itilize kilòt ou mete l, ok? W ap ba l 3 ane epi w ap mete l nan zòrye an. W ap site non nèg la 7 fwa. Epi w ap reveye l nan mitan nwit lan, depi w reve l. W ap pran tan w resite l 7 fwa, apre sa w vire zòrye a. Lè w vire zòrye epi w ap kouche. L ap reve w kanmenm. Menm kote w reve l lan, kote w vire zòrye w site l nan 7 fwa, l ap reve w. Ok? Epi apre sa, l ap panse avè w. Jan w wè w ap domine pou li a, konsa l ap domine tou. Mèsi anpil manman, mèsi anpil pou resèt la. M konnen depi nou fin jwenn bon bagay rezilta nou epi nou pran nou tounen. Non, m ap tounen manman. Gen plis enfòmasyon dèyè apre sa, nenpòt bagay, di m kisa k tounen, ok? Pa gen pwoblèm manman. Ok, dakò. Ok, m ale wi manman. Ale al tounen yo alò alò.